nou tout konnen san lajan, gon pakèt bagay nou pa ka fè. Pa vre? Lajan enpòtan. Men, kòm lajan se yon papye, ou pa konn pran yon ti tan w panse w di, poukisa m pa nèke fè kopi kòb la recto verso epi mwen itilize l? Bon, sa a petèt se yon ide w pa t ko janm fè. M pral montre w yon gwo sekrè k gen nan kesyon lajan. M gen yon 100 dola, donk sa se ameriken, epi m gen yon 100 reyais, kòb brezilyen an. Eksperyans sa a ke m pral fè ansanm avèk ou a, m ap mete lòt kòb toujou, paske petèt nou ka eseye fè l, bon, ann pran yon 50 reyais brezilyen pou n ka fè eksperyans lan pi byen. Donk, kiyès ki pa ta renmen gen yon pil lajan kòmsi w nèke pran lajan w fè kopi l? Gen moun k ap di, non, gen bagay ki ekri anndan l, bagay la t ap twò fasil, poze w. M ap fè bak ou ap pase dwèt ou, poze w. M pral montre w yon gwo sekrè k genyen nan kesyon lajan petèt ou pa t janm konnen. Rete la. Bon! M pral fè eksperyans lan pou ou pou nou fè kopi 100 reyais brezilyen an epi n ap fè kopi 100 dola pou wè sa k pral pase. N ap fè l nan ti enprimant byen senp sa m gen la. Nou pati? N ap pran 100 reyais la anvan. Ann ale. N ap mete. Kopi. M ap fè yon kopi koulè. Lajan k ap tonbe. Tansyon. Èske w wè byen? Gade byen, ouvri je w. Mentnan, ann imajine ke mwen te genyen yon pi bon enprimant epi ki te ban m yon pi bèl kopi, recto verso. Si m te fèt sou, si m te fè l sou yon lòt papye tou, piga w bliye sa se yon papye nòmal, papye pou biwo. Kounye a, ann imajine m te fè l sou yon papye espesyal epi recto verso. San m poko fè vèso a, m sur ke ou ka wè yon bagay ladan l la. Bon, m p ap fè vèso a non. M pral montre w yon lòt sekrè ki genyen nan kòb sa a, kòb sa a ke sa pa genyen. Kòb sa a gon sistèm sekirite ladan l ke ewo a genyen l tou, men malerezman, m pa konn poukisa Brezil pa met sekirite sa a nan lajan an. M pral fè yon eksperyans pou wè. Ann ale. M retire 100 reyais m te fè kopi a, kounye a m ap met 100 dola. M ap lanse kopi a pou wè sa k ap pase. Fèy la soti blanch, li pa kopye. Kòb sa a, ou pa ka kopye l sou papye. M pral fè yon eksperyans pou w ka pi byen konprann toujou, men sa m pral fè. M pral mete 50 reyais lan bò kote 100 dola a. Ou konprann? Epi m pral wè sa k pral fèt la. M ap mete yo ansanm. Anndan enprimant lan. Ann ale. Li toujou pa kopye l. Paske sekirite ki nan 100 dola a anpeche ke l kopye. Wè, li fè yon ti kras bagay tou piti men atansyon, kounye a m ap retire 100 dola a paske m konnen se li k pwoblèm nan. On enlève. N ap retire madichon an. Ban m lajan. Donk, li kopye l pafètman byen, san erè. Kisa m te vle montre w? Se ke nivo sekirite ki genyen nan kòb sa a, se kòmsi l gon sistèm ki anndan l, depi l rive nan machin fotokosyez lan, li tou bloke l. Li di sa entèdi, ou pa gen dwa fè kopi sa a. M panse se yon sistèm ki trè bon, ki ta dwe genyen nan prèske tout lajan pou evite nou pran fo kòb. Paske sa m fè la a, gade. Ki diferans ou wè la? Imajine w nan yon ti enprimant byen senp. Ann sipoze ke m fè l nan yon enprimant ki espesyal, m fè l a yon fèy ki espesyal. Kisa m bezwen la pou m ba yon moun lajan sa a? Yon bon nannuit. Antouka, m pa wè w al fè sa non. Prekosyon, paske ou konnen fo lajan se krim e bagay sa yo se leta federal ki jere yo pou peyi federal yo. Donk, an oken ka, m pa voye w al fè fo lajan men m te vle pou w te konprann ki nivo sekirite ki genyen nan dola ameriken an, genyen tou nan kòb ewo a poutan pa genyen nan reais lan. M pa eseye yon kòb ayisyen, nenpòt lè n ap fè eksperyans lan oubyen fè eksperyans lan ou menm a yon kòb ayisyen epi di m ki rezilta.